Hello hello kouman nou ye? Se manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Nou pote yon ti nouvèl sou migrasyon pou nou jodi a ankò. Sou kisa nou pral pale? Depatman Deta vini avèk yon bann desizyon nan sans sa a, DHS, li vini ak desizyon pou pran nouvo anplwaye. Depi kèk tan, gen nouvo anplwaye k ap pèmèt dosye yo ale pi rapid. Etandone ke dosye yo te trè an reta, se sa k fè n pa tèlman santi gen yon travay k ap fèt. Men, si n ap chèche konnen, si n pale avèk lòt moun ki gen menm pwoblèm avèk nou, n ap aprann gen kèk moun ki kòmanse jwenn kat yo. Nan sans sa a, pou yo ka ale pi vit, yo vle anplwaye 200 nouvo moun, 200 nouvo moun, men moun sa yo se moun ki pral chita plis nan seksyon ki gen rapò avèk azil. Pase pati sa a gen anpil reta, gen anpil demand e ki poko ka reponn, gen moun ki gen 2 zan ap tann, gen ki gen 1 an edmi. Anfèt, anpil moun dat yo te gen pou resevwa yon kat oubyen pou yo reponn yo. Gen moun menm nan dosye tps yo depi mwa dawout ki se mwa yo te kòmanse pèmèt moun aplike pou tps, e gen anpil nan moun sa yo jiskaprezan yo resevwa lèt sèlman ki di wi yo resevwa dosye yo men pa gen anyen ki fèt, sa vle di yo poko menm konnen kilè y ap resevwa lèt pou fè anprent. Yo vini avèk plizyè fason pou rezoud yo. E donk 200 nouvo anplwaye a se youn nan estrateji Depatman Deta itilize pou konbat reta sa ki genyen nan USCIS. Yo gen entansyon anplwaye, yo poko anplwaye yo, poukisa yo di yo manke bidjè. Sa vle di lajan yo genyen an yo estime li pa sifi, y ap tann mwa sa ki ta sipoze gon lòt bidjè. Yo fè demand, si demand yo a respekte, sa vle di yo prale ka pran 200 nouvo anplwaye ki ap pèmèt dosye moun azil yo mache rapid. Si bidjè sa a yo pwopoze a li pa respekte, yo pral toujou pran anplwaye sa yo, men yo pral fè l yon lòt fason. Si yo pa jwenn kòb la, yo pral rantre dirèkteman nan montan. E si dosye a, yon dosye ki te konn koute 140 dola, yo pral mete plis sou li pou yo ka jwenn kòb pou peye anplwaye sa yo. Gen moun ki pa vrèman konnen ki kantite tan dosye yo a dwe pran. Si n ale nan sit USCIS la, n ap wè tout fason nou ka verifye. Mwen ka montre nou nan videyo a kòman nou ka verifye kantite tan, kòmsi si nou anreta nan dosye nou, nou ka verifye, paske gen plizyè biwo, chak biwo gon kantite tan, e chak dosye tou gon kantite tan. Gon fason pou verifye sou sit USCIS la, epi n ap wè si dosye nou anreta, e si l anreta, m prale prezante nou plizyè fason nou ka fè pou nou fè dosye a mache pi rapid. Pou nou fè dosye a mache pi rapid, nou oblije respekte delè a. Si delè a poko rive, kantite tan nou genyen pou yo di nou dosye a anreta, pa eseye fè anyen, se rete tann. Donk, lè nou fin verifye, nou wè dosye a, tan li te gen pou li te fè a, li depase l. Premye demach la, ale sou sit la epi verifye nan fòm yo voye ban nou an, n ap wè nan ki biwo l soti, n ap wè ki nimewo, e lè n rantre nimewo dosye a, nou rantre biwo a, l ap ban nou ki kantite tan dosye pa w la gen pou li te rete nan men yo jiskaske nou estime tan an depase. Youn nan rezon ki ka fè dosye nou pran tan, se lè aplikasyon an mal fèt. Se vre dosye a, tout moun di yo ka ranpli l paske l parèt fasil, men li toujou bon pou nou chwazi yon moun ki abitye fè sa, paske detanzantan fòm yo chanje. Si nou pa itilize fòm nou gen pou itilize a, gen fòm detanzantan y ap chanje, kòmsi y ap ajoute oubyen retire bagay sou li. Si nou itilize ansyen fòm nan, se youn nan rezon ki ka fè dosye nou pran reta, paske si se fòm sa n voye ale, y ap voye l tounen ban nou. Si nou bliye ajoute yon dosye tou, si nan dosye nou gen pou n voye ale a, nou bliye mete youn nan dosye yo mande nou mete ladan pou li kòrèk la, nou pa mete l. Si nou bliye mete montan oubyen nou pa konn ki montan, n met nenpòt montan. Epi, si n bliye siyen dokiman an, l ap an reta. Asire nou, lè n ap voye dosye a, li siyen, li gen bon vèsyon an, li gen dat, li gen tout dosye yo mande nou pou dosye a kòrèk. Pou w kontakte USCIS pou konn ki rezon dosye w la an reta, ou ka ekri yon imel, ou ka voye yon lèt pa lapòs nan adrès yo, ou ka rele yo nan telefòn. Pou fè swivi sa a, kisa w ap bezwen? W ap bezwen enfòmasyon sa yo. Nimewo dosye a, alien number, nimewo resi a, dat ou te ranpli dosye a, w ap bezwen dat ki sou resi a, epi ki kalite dosye li ye. Chak dosye yo gen nimewo yo, fò w gen tout enfòmasyon sa a pou w fè yon swivi, swa pa telefòn, swa pa imel, swa pa lapòs. Dezyèm fason nou ka fè swivi pou dosye nou ki an reta, ou ka itilize sa yo rele premium processing, sa vle di tretman haut de gamme, yon tretman espesyal dosye w la pral gen, men lè sa ou pral peye pou sa. Tretman haut de gamme sa oubyen tretman espesyal sa, men kisa w ap bezwen pou ranpli l. Fò w pwouve ou fè anpil defisit. Pa egzanp, ou pèdi travay ou, Sa a se yon rezon, ou ka vini avèk rezon imanitè, ou ka pwouve gouvènman an gen yon enterè nan travay w ap fè a. Answit, montre dosye w la te gen yon erè, e erè a soti kote USCIS. Ou ka tou kontakte otorite nan zòn nan. Lè m di otorite nan zòn nan, yon medyatè, sa vle di yon moun, yon reprezantan leta. Medyatè sa a, travay li se gade nan yon delè 7 jou tout dosye yo pou w ka fè yon swivi rapid. Konsa tou ou ka kontakte reprezantan nan zòn nan. Pou w kontakte reprezantan nan zòn ou, kisa w ka fè? Ale sou Google, rantre zip code ou, sa vle di zòn kote w abite a, epi l ap ba ou kiyès ki reprezantan zòn ou. Lè sa a, w ap pran nimewo telefòn, swa w rele yo, ou ka itilize email tou. Ou ekri reprezantan an, reprezantan an menm pral fè swivi, biwo reprezantan an pral fè swivi avèk moun ki reprezante zòn kote w ap viv la, epi li menm li pral voye dosye sa a bay USCIS. Nou ka depoze yon plent, lè nou depoze yon plent kont USCIS. E lè sa n ap bezwen yon avoka. Yon avoka ki espesyalize nan zafè migrasyon. Lè nou fè swivi sa yo, dosye a ka mache pi rapid. Tout sa yo fò dosye w la se yon bon dosye ki kòrèk, ki pa gen okenn erè pou avoka sa a li menm fè swivi pou ou. Pa bliye, tout sa m sot di la se a tit enfòmasyon, se pa avi yon avoka. Si n bezwen fè swivi, kontakte yon avoka pou pran konsèy, lè sa la di nou kiyès nan sa yo ki pi ale avèk dosye w la. Pa bliye anvan nou ale, pataje videyo a, like, kòmante, epi sitou abone a chanèl la pou n ka wè lòt videyo ki gen rapò a migrasyon epi lòt bagay ki sou chanèl mwen an. Se te manman Matis. Mèsi pou tout moun ki ap gade m. E m renmen nou chak grenn moun ki kòmante, ki pa kòmante tou men ki pataje. E plis nou gade videyo, plis nou kòmante, plis nou met like, plis nou pataje, n ap fè videyo a gen plis rekòmandasyon sou YouTube. Mèsi anpil pou tout moun ki fè sa e m konte sou nou k ap kontinye fè sa. Se te manman Matis. A la pwochèn. Babay.